Mwen salye nou nan non Jezi. Kòman nou ye? Kòman nou pase moman fen dane a? E kòman nou pase moman yo? Kòman n ap fè levanjil la? Èske n ap bouje? Alò, nou, eskize m oprè de nou pou ti reta paske gen yon ti tan ke nou fè ke nou pa t lage videyo sitou sou etid la. Men kòm nou te di depi se sa ki wè ak levanjil, n ap toujou jwenn yo sou chanèl la ki se Frè Odvè Michel, e adorasyon, tou sa. Epi anplis de sa n ap jwenn etid la tou. Men te gen yon ti reta pa rapò avèk kèk ti pwoblèm ki te rive, men nou tounen ankò pou n kapab kontinye. Pa bliye ke nou nan tèm sa ki se le fruit de l'esprit nan Galat chapitre 5 vèsè 22, kote ke nou te pale sou premye mo a ki se te amour, epi dezyèm mo a ki se te lajwa, nou te pale enpe de mo sa yo, men nou ta pral rantre nan twazyèm mo a ki se te lapè, men ki te pran yon ti tan nou potko rantre. Men jodi a li byen e bèl, nou byen e bèl prezan pou n kapab prezante mo sa ki se lapè. Alò lapè se yon mo ke moun yo toujou ap chèche. Dans le monde entier, yo toujou ap chèche lapè. Lapè, si gen lagè pou yo kapab kanpe ansanm avè l, se lapè, se yon seri de trete de pè ke moun yo dwe siyen, ki dwe siyen ant peyi yo oubyen gen kèk òganizasyon ki konn plase pou sa menm, pou kapab siyen de trete de pè, ebyen pou kapab mete lapè, pou kapab etabli lapè, swa nan peyi ki an gè a oubyen, se yon bagay ki rechèche. Lapè a se yon bagay ki presye anpil. Men anpil fwa, n ap chèche lapè, men nou pa ka viv an pè vre. Nou pa ka viv an pè. Alò, menm Jezi t ap voye disip yo nan misyon, li te di yo, lè yo rive nan yon mezon, si y ap di lapè avèk nou. Si yo resevwa yo epi mezon an diy pou yo resevwa yo, ebyen y ap kite lapè a nan mezon an. Men si yo pa resevwa yo, ebyen y ap retounen lakay yo avèk lapè. Sa vle di nou wè lapè a se yon bagay ki trè presye. E si nou ta gade nan Pwovèb chapitre 17 vèsè premye, e kisa l di? Li di mieux vaut un morceau de pain avec la paix qu'une maison pleine de viande avec des querelles. Sa vle di lapè a, e pite w ap manje yon moso pen sèch, oubyen sèk, sèch, avèk lapè, oubyen yon bout bannann, e avèk lapè, olye pou w ap manje nan yon kay ki plen vyann, men nan kreyòl la li di nan mitan dezagreman, oubyen avèk dè kerèl. Sa vle di lapè a se yon bagay ki presye anpil. Nou konn wè sa, pafwa ou konn la, bagay yo ka pa twò bon oubyen pa twò fasil, w ap manje, ou manje alèz e manje a se kòmsi nou te ka di li fè san pou ou, e poutan si w ap gade jan w ta dwe manje, e bon ou pa manje konsa, paske gen moun ki gen lajan, gen dè milyonè, miltimilyonè ki kapab rantre nan restoran, yo manje yon pla ki kapab koute anpil kòb, dola ameriken, men piske yo gen yon angwas, yo gen yon amètim nan kè yo, men ki pa manje ansanm avèk lapè, men sa pa ka fè yo viv an pè, menm si moun nan gen lajan, sa pa ka fè l viv an pè. Nou k ap gade swa timoun yo, yo al lekòl, jan yo ta dwe manje a, yo pa manje konsa. Pase anpil fwa, yo ba w teknik kòman nou dwe manje, pa chak jou, ta dwe manje, manje ki ekilibre, 3 kalite manje yon moun dwe manje chak jou, epi poutan pafwa ou pa jwenn menm yon bonbon sèl, pafwa ou pa jwenn pou bay timoun nan, epi timoun nan al lekòl, li aprann byen, li aprann byen, li gen konesans, ebyen se de lapè sa n ap pale. Paske kretyen an li menm, li gen lapè, lapè, lapè ke Bondye bay la. Ebyen piske kretyen an li menm, l ap viv an pè, e lè w kouche sou kabann ou, e ou dòmi an pè, paske nan Som, Som 4 la, nan dènye vèsè a li di, Je me couche, je m'endors en paix, car toi seul, ô Éternel, tu me donnes la sécurité dans ta demeure. Anpil fwa, moun nan ka gen gwo chato, li gen gwo kay, li bèl mezon, e konfòtab, mèble nòmalman, men li pa ka dòmi ladan l, li pa ka dòmi an pè. Moun nan ka gen gwo biznis e gwo antrepriz, moun nan pa ka dòmi an pè, paske li toujou ap panse, èske yo pap vin kase biznis la, èske yo pap vin kase l, li pa gen lapè vre. Men anpil fwa ou wè ou menm ki kretyen, pafwa ou dòmi jouktan e ou wonfle, ou manke, si w te gen yon randevou la ou manke e rate randevou a tèlman ou dòmi. Men tout sa se kiyès ki fè l, se Bondye. Sa vle di nou wè la li menm se Bondye ki kapab bay lapè. San Bondye, nou pa nou pap ka gen lapè. Se sa k fè m ankouraje kretyen yo pou nou kapab sèvi Bondye epi pou nou kapab toujou viv an pè. Pou nou viv an pè. Paske lapè a se yon bagay ki bon lè tankou yon moun la, w ap viv an pè, w ap viv an pè, ou viv alèz. Pase si tankou gen yon bagay ki pase w la, swa kèk angwas, kèk bagay ki te kapab fè w ou pa santi w byen, ou pa santi w alèz, ebyen lè sa ou p ap ka viv an pè. Men moun ki bay lapè a, li pa lòt moun, se Bondye li ye. Alò gen plizyè dimansyon ke nou kapab wè nan lapè a. Lapè, e pami yo nou ka wè 3 dimansyon, men premye dimansyon ke n ap wè a, se lapè avèk Dye. Lapè avèk Dye, sa vle di, malgre w wè pèp Izrayèl, se te pèp Bondye l te ye, men, yo pa t gen lapè, vrèman lapè avèk Bondye. Nou konn wè, tankou pou yon moun rantre nan prezans Bondye, pou w antre nan tanp lan, w ap bezwen yon sakrifikatè, oubyen yon souveren sakrifikatè chak ane ki pou vini, w ap bezwen prèt, lè gran prèt, pou kapab vini, pou antre nan tanp lan. Sa vle di, e pa tout moun ki te gen aksè pou antre nan lye sen, epi lye trè sen, lye trè sen an. E sa vle di fò se yon sakrifikatè oubyen yon souveren sakrifikatè oubyen yon prèt, yon gran prèt. Men malgre sa, menm mesye sa yo, yo t ap rantre avèk perèz, avèk pè, paske yo pa t gen lapè. Poukisa? Kisa k rive? Paske lè moun nan ap rantre a, e lè yo wè souveren sakrifikatè a l ap rantre a, li pral ofri sakrifis pou moun yo, pou peche yo, li menm tou, l ap gen sakrifis pa l tou pou l fè pou peche pa l. Men, souveren sakrifikatè a li menm, li oblije mare yon kòd nan senti l pou l rantre, paske se chak ane li gen dwa pou l rantre, e se yon sèl souveren sakrifikatè ki gen dwa pou rantre nan lye trè sen an. Kounye a la, e pa gen lòt moun ki ka rantre ankò, pa gen de sakrifikatè ki ka rantre, e de souveren sakrifikatè ki ka rantre. Kounye a sa fè li oblije mare yon kòd nan senti l. Si l ta fè yon erè, si tankou li gen pandan ensanswa a nan men l, avèk lafimen li pral boule sakrifis la sou lotèl la, ebyen klòch la menm ap sone, sa vle di, si pa ta malè li ta fè yon erè li tonbe, ebyen yo tande klòch la pa sone ankò, ebyen kòd la, li kite pwent kòd la deyò, ebyen pou yo rale l mete deyò, depouy la deyò, paske pa gen moun ki gen dwa rantre pou al pran l. Ebyen se sa k fè nou wè malgre yo te la, yo t ap viv, yo t ap sèvi Bondye, men avèk perèz, avèk pè, e yo pa t gen lapè. Men, Jezi vini pou l kapab mete lapè, pou l ban nou lapè antre nou avèk Bondye. Pase li bay, Jezi bay lapè. Jezi bay lapè. Se Jezi ki etabli lapè, paske l te vin mouri, li te brize tout sa ki te mete yon separasyon antre nou avèk Bondye k fè n pat ka rantre nan prezans Bondye. Si yon moun bezwen priye la, w ap bezwen yon sakrifikatè, e lontan nan ansyen testaman, e ki pou priye pou ou, ki pou al kote Bondye pou ou. Men Jezi vini, e alò li rann tout sa soupi sa yo sou lakwa, ebyen vwal tanp ki te mete separasyon antre nou avèk Bondye fè nou pa ka rantre nan prezans Bondye a, ebyen vwal tanp lan te dechire soti depi anwo jouk desann anba, ebyen lè sa, w ap wè, kounye a nou kapab viv an pè. Sa vle di nenpòt moun ki bezwen ale kote Bondye, ou gen aksè a. Depi ou se kretyen, ou asèpte Kris, ou kap lapriyè, ou nenpòt sa ou bezwen, ou kapab al kote Bondye pou kapab lapriyè avèk lapè san ou pa bezwen pè. Li di approchons-nous et donc sans crainte devan Bondye. Sa vle di ou kapab pwoche nenpòt lè ou vle, nenpòt lè k fè w plezi, e pou w ka al kote Bondye, pa gen moun. E sa vle di Bondye li menm li pa gade moun e sou aparans, sa vle di fò gen moun ki vini, menm jan nan tan lontan, fò se sakrifikatè w te ye, e silvouplè sakrifikatè a li menm li pa sòti nan nenpòt ras, e pou yon sakrifikatè oubyen pou yon prèt ou bezwen sòti nan ras Levi, fò w sòti nan ras Levi, men e aprè sa piske Jezi vini brize sa, E kounye a nou kapab viv an pè, nou ka rantre nan prezans Bondye lè k e fè nou plezi, e san nou pa pè, san krent, e nou kapab vini san krent ni pè, e se sa otè a chante, li di san krent ni pè kè nou kontan, e n ap sèvi Bondye, e nou pa pè. Alò, e kèlkeswa sa ke yon moun fè ki pa bon, ou kapab pwoche avèk asirans, san krent, devan Bondye pou w kapab vin mande l padon san w pa bezwen pè. Men, okontrè, lontan, nan Ansyen Testaman, si w te fè bagay ki pa t bon an, ou antre la, kote w fè l la, w ap peye sa la. Ou ka tou tonbe la, ou ka tou peye sa la. Se sa k fè, moun yo te oblije pè. Malgre yo te gen aksè pou yo te ale, sakrifikatè yo, ebyen, yo te oblije pè. Men piske Jezi vini pou l kapab mete yon fen nan sa, ebyen, pou l kapab mete nou nan yon relasyon entim avèk Bondye, sa vle di nou kapab tounen ankò nan prezans Bondye. Tout sa ke nou te pèdi, lòm te pèdi nan jaden an, Jezi vin mouri, e pase lòm te ap viv nan prezans Bondye, nan jaden an yo te peche, Bondye te mete yo deyò, alò Jezi vini pou l te kapab vin mouri, ebyen konsa nou kapab retounen jwenn relasyon sa avèk Bondye ankò pou nou kapab viv nan prezans Bondye. Sa vle di li enpòtan yon moun k ap sèvi Bondye, ebyen pou n kapab viv an pè. Paske Jezi li menm l ale men li kite lapè sa pou nou. E lè Jezi li menm chak fwa li te vin jwenn disip yo, e aprè ke l te leve nan lanmò, chak lè li jwenn yo li di, Que la paix soit avec vous tous. Alò lapè sa, li di ke lapè Bondye bay la ansanm avèk nou. E nou menm li di l ale, li kite lapè pou nou, li di, Je vous laisse la paix, je vous donne la paix, je ne vous le donne pas comme les hommes la donnent. Sa vle di, se li menm ki kapab bay lapè, se li menm ki kite lapè pou nou, ebyen nou dwe jwi pè sa, nou pa bezwen pè, piske nou gen lapè, e se pa lè tankou yon moun gen kay li plen vyann, e l ap manje manje ki koute chè lè sa, men sa pa ka fè moun nan viv an pè pou sa, men pou yon moun viv an pè, se Bondye pou genyen, se Jezi ki kapab bay lapè, se Jezi pou nou konfye ladan l epi pou l kapab ban nou lapè. Alò, se sa ke nou te gen pou nou te kapab pale ansanm E jodi a, ki se mo sa ki se lapè ke nou t ap pale de li. Alò nou ankouraje w pou w kapab viv an pè, chèche lapè, chèche e remèt Jezi lavi nou, fè lapè ansanm avè l, asèpte l nan lavi nou pou nou kapab toujou viv an pè paske se Jezi ki kapab bay lapè. Alò n ap mande pou toujou kontinye ou menm ki potko fè sa, abòne ansanm avèk chanèl la ki se Frè Godver Michel, kite yon like epi pataje video nou yo, pataje yo epi kite kòmantè pou di nou kòman si gen kèk kesyon nap poze alò na reponn li nan pwochen etid e kèk kesyon ou kapab kite l nan kòmantè ebyen tou ou kapab di nou èske ki si gen kèk bagay ki pa ale byen ou ka di sa tou nan kòmantè epi nou ka fè demand tou kisa nap tann pou nou kapab kontinye avè etid sa. Pa bliye ke nou te ap pale de 3 dimansyon ke nap gen pou nou wè nan mo sa ki se lapè. Nou vin avèk premye dimansyon ki se lapè avèk avèk Dye. Ebyen nan lòt pwochen etid nap vin avèk lòt lapè ki se lapè avèk son pwochen epi lapè avèk swa menm. Alò se la nou mete yon fen jodi a nan etid la, nou konte rejwenn ankò lòt semèn. Mèsi anpil, ke Bondye beni nou, ke Bondye pase avè nou. Mèsi, Bondye beni.